Miltipliye pa 9. Frè de karbiran, 60 000 dola pa mwa. Kat de debi, hey, 2 500 000 goud pou malandren sa yo. 2 500 000 goud pou kat de kredi. Frè pou konjwen, pou madanm yo, 100 000 dola pa mwa. Ayisyen, pou madanm yo. Yo bay madanm yo, Leta bay madanm yo 100 000 dola. Sa vle di gen 9 moun y ap bay 100 000 dola pa mwa. Sa vle di pa mwa Leta depanse 900 000 dola ayisyen pou yo bay madanm yo. M pa konn si fi a e madanm li genyen, paske le monde évolue. M pa konn si se madanm li oubyen si se mari. E fi a gen, fi k nan bagay la. M pa konn si se madanm, si se mari li gen. E men 900 000 dola sòti nan kès Leta. Sa vle di 500 000 goud pa mwa. Frè, tande wi medam e mesye, frè pou ranpli le réfrigérateur, 75 000 goud pa mwa. N ap mouri grangou wi nou menm. Pa mwa, 15 000 dola pou mete frijidè, pou met dlo, pou met ji. Malpwòpte yo pa t menm konn manje lakay yo non. Tonnè boule m sou dlo sa m pral bwè la. Tonnè kraze m. M renmen fè sa. Ke mwen di m mouri. 99 pousan nan nèg sa yo pa t konn manje byen lakay yo. Sa m wè la yo, a. Frè de nouriture, 925 000 goud. Total, 10 milyon de goud chak mwa k ap sòti nan kès Leta. Nou poko fini non. Le CPT reçoit aussi chaque mois des frais pour le petit déjeuner et le lunch de ses membres. M ap di l an kreyòl pou moun sòt ki pa konn li menm jan avè m yo. Moun ki pa konn li, pa sòt. Moun ki pa konn li menm jan avè m yo. E CPT resevwa chak mwa frè pou peti, pou manje maten, pou lunch, pou manm li yo, pou moun k avè l yo, pou manm li yo. Petit déjeuner et lunch, 3 500 000 goud. Sa vle di 700 000 dola. Se sa, 3 milyon. 3 milyon, bon, 600 000 goud. Wi, 700 000 dola. Pa mwa. Pou ti manje yo, avèk zanmi yo, pou yo menm. E CPT a resevwa 700 000 dola pa mwa. E ke li resevwa. Donk, en plus, les conseillers présidents s'octroient des frais spéciaux pour les fêtes patronales. Menm jan avè nou nan Sena, et pour d'autres célébrations, par exemple, pour les dernières fêtes pascales, les membres du CPT ont reçu chacun entre 3 600 000 dollars et 5 millions de goud. Nou fèk kòmanse mouri nan lari a, tande. Nou fèk kòmanse ap mouri nan kaka sa yo ap vle kite paleman an, m ap di paleman, se palè a oubyen kote yo ye a, y ap janm vle kite l, y ap fout touye nou tout pou yo ka ret opouvwa. Ouh, Jésus de Nazareth, ainsi, au plus des frais, chaque des membres de CPT doit 30 millions. An m repete pou nou. Moun yo touche 225 000 goud.